Kijan pou chèche travay? Mezanmi, non mwen se Michael Ducieux, mwen se yon sipèvizè e mwen ta renmen pataje avèk ou kèlke ide ki ka ede w a chèche travay pi byen. Premyèman, lè w ap chèche travay, ou sipoze konnen kisa w vle. Ban m ba w egzanp ki trè kout. Mwen menm Michael Ducieux, mwen ta renmen lave veso. Se yon egzanp. Ok, premye sa m ap fè, mwen sipoze konprann ke mwen konfidan nan lave veso, mwen konn kijan veso lave reyèlman byen, ok. E sa m pral fè kounye a, m pral sou Google, m pral chèche yon plas ki afilye avèk jan de travay ke m ta renmen fè a. Pa egzanp, yon restoran. E lè w ap chèche yon restoran tou, bat pou w pa ale twò lwen. Paske wè kote w ye a, gen dwa gen nenpòt konbyen restoran nan zòn nan la ki bay menm sèvis la, ki ka ba w menm travay la. Gen dwa pou pi plis kòb tou, ou pa menm konnen l. Chèche yon restoran ki prè w la, ki reyèlman desan, ke ou santi w ka konfòtab avè l, menm si gen yon ijans ou ka rive ladan l. Pa egzanp, nan New York, nou konnen ke gen anpil snow, gen anpil fredi. So, si pa egzanp, gen anpil snow tonbe deyò a, èske w ap ka rive nan travay sa a alè? Si ke ou travay elwanye, sa gen dwa difisil pou fè. So, bat pou w fè tout sa w ap fè a e tou pre lakay ou. Non sèlman l ap save ou kòb, paske ou p ap peye pou transpòtasyon, e enèji w tou, lè m di w enèji, m ap pale fizikman, ok, li reyèlman enpòtan. Ou ka dòmi plis. Pa egzanp, si travay ou kòmanse a 9 è, gen dwa di, m ka dòmi jiska 8 è, paske li pran m 15, 20 minit pou m benyen, epi yon lòt 10 minit pou m met rad sou mwen, a, m ap gentan rive avan 9 è. Men, si ke w travay lwen, ok, fòk ou oblije leve pi bonè, gen dwa nenpòt plizyè è de tan, pou w ka prepare w pou w pran bòs, pou ou konprann, so twòp bagay. Chèche konnen kisa ki alantou w anvan ou voye yon aplikasyon ale. Lè ke ou fin chèche sou Google restoran ki alantou w la, ou chwazi 3 pi bon lokasyon. 3 pi bon lokasyon e ou aprann de yo. Al sou website yo, e chèche konnen ki lè yo ouvè. Ki jan de manje yo sèvi e kiyès nan manje yo ke tout moun renmen, anpil moun renmen. Paske gen de lè yo gen review, yon bagay yo rele review online, e gen moun ka fè kòmantè online. So, chèche konnen ki manje yo fè ki pi gou, e chèche konnen kiyès ki direktè oubyen sipèvizè e depatman sa a ke yo ta renmen travay la. Trè senp. Ou gen dwa jwenn li online, lè w al online, ou jwenn tout enfòmasyon sa yo, ou gen dwa jwenn direktè, sipèvizè oubyen egzekitif la online. Si w pa ka jwenn li online, fè yon apèl. Lè w fè apèl la, soyez prudent, ok? Paske tout moun reyèlman bizi, yo pa gen. Reyèlman pridan. Lè w fè apèl la, reyèlman pridan. Paske tout moun bizi, yo pa gen tan pou yo gaspiye nan telefòn paske gen kòstomè devan yo, agoch adwat, ki bezwen manje yo cho, so yo pa gen tan pou ret avè w nan telefòn. Abityèlman, plas sa yo gen yon resepsyonis ki pou pran apèl pou yo. Lè ke yo pran telefòn nan, men sa w di, Hello, non mwen se Michael, e rezon ki fè m rele, se paske mwen ta renmen konn kiyès ki direktè depatman kwizin nan. Mwen pa bezwen transfere m, mwen jis bezwen konnen ki non direktè kwizin nan, silvouplè. Anpil de fwa, y ap di w kiyès ki sipèvizè, kiyès ki direktè, kiyès ki egzekitif la, dekwa ke pou apèl la ka fèt. Brèf. Lè ke ou fin jwenn enfòmasyon sa a, se yon plan w ap planifye kounye a la. Se yon plan w ap fè si ke ki byen fonde. Ok? Ou konn kiyès ki sipèvizè, ou konn ki kote plas la ye, ou konn ki jan de bon manje yo sèvi, ok? Lè w fin gen enfòmasyon sa yo kounye a, de 3 bon restoran an, ou fè aplikasyon ou voye ale. Lè ke ou fè aplikasyon ou voye ale, anvan ou voye aplikasyon ale, fè si ke aplikasyon an ranpli kòrèk. Ranpli kòrèk. Fè si ke email ou byen tache, nimewo telefòn ou byen tache, fè si ke non ou byen eple, trust me. Kwè m si w vle, gen moun ki konn fè erè nan non yo. Oubyen ke gen moun lè y ap ekri non yo, yo pa pran san yo pou yo ekri lèt yo byen e sipèvizè yo gen difikilte pou li non an. Telefòn ou byen tache, non w byen tache, e tout fòm nan ranpli, ou voye aplikasyon ale. Ou fè sa pou 3 bon kote ki pi pre w. Lè ke w fin fè sa kounye a la, alright, m pap di w chita la non pou pa fè plis aplikasyon non. Ou gen dwa chwazi fè pi plis aplikasyon. Men bat pou w gen yon sèl chemen. Pa bliye, lave veso a. Se li w fè byen, se li m fè byen, se sa m wè m ka fè pou 15 an, 20 an. Mwen gen dwa chwazi ret tann pou yo rele m oubyen mwen gen dwa chwazi 3 lòt restoran ankò ki tou pre m nan, m voye yon lòt aplikasyon ale. Ok? Ret tann. Lè ke ou voye aplikasyon kote sa yo, fè si ke ou sonje kote sa yo. Paske gen kote ki gen dwa rele w ou pa menm sonje kote ou voye aplikasyon. Lè konsa, li gen dwa mal lè ou pa sonje. Ban m ba w egzanp. An nou di ke mwen se sipèvizè Vibe Restaurant. Se yon egzanp m ap ba w, m jis chwazi yon non, Vibe Restaurant. Mwen se sipèvizè a, m wè aplikasyon w lan, epi lè m, ban m di ke non se Charlie. Hey Charlie, my name is Michael, I'm calling from Vibe Restaurant. How you doing today? Ok, wè, depi la, ou wè gen yon enèji. Sipèvizè a prè, li demoutre w ke l prè paske l di w, Hey Charlie, my name is Michael, I'm calling from Vibe Restaurant. How you doing today? Wè jan w reponn nan, se chèche l ap chèche pou l wè a ki enèji w ap reponn. Ou menm, an nou di ke w pa sonje restoran, ou pa sipoze fè sipèvizè a santi ke ou pa sonje non restoran. Ou gen dwa di ke, Hey, I'm sorry, can you say that again? I had difficulties hearing you. Ou gen dwa di moun nan, m eskize m wi, èske ou ka repete sa w di a ankò paske m te gen yon ti difikilte pou m tande w byen. Ok? L ap reprann tèt li paske sa gen dwa fèt. Ou gen dwa pa t tande l byen. Se konnen ou pa konnen, men ou pa demontre l sa. Men, ou jis ba l yon bagay kenbe. Epi l ap di w, Hey, my name is Michael, I'm calling from Vibe Restaurant. How you doing today? Oubyen l gen dwa di w, Oh, I'm sorry. Let me say it again. My name is Michael Dosad and I'm calling from Vibe Restaurant. How you doing today? Kounya la, si w di konsa, Vibe who? Now, li gentan ap pèdi enterè. Li gentan ap pèdi, you know, konfidans nan ou. Ok? Li gen dwa di w, Vibe Restaurant, do you remember you left an application? Oh yeah, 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 yeah. Ou menm ou ka di, oh yeah, yeah, I left an application, I'm sorry. Menm si w di, oh yeah, yeah, yeah. Paske w reponn jan sa. Oh yeah, yeah, I remember, oh, I'm sorry, yeah, yeah, it's me, how you doing? Paske w reponn konsa, paske w pa t sonje non an, li gen dwa chanje bagay yo an negatif, dekwa ke pou w pa kontinye avèk aplikasyon an. Li gen dwa di w, hey, just to let you know, we found your application, we'll let you know how everything goes so that we can see if we can call you for an interview. How about that? How does that sound? Li di w sa, paske li di w li an tèm pwofesyonèl. Li di w konsa ke, hey, pou m fè w konnen, nou jwenn aplikasyon w lan, e n ap verifye, n ap gade aplikasyon an, epi pou nou wè kijan pou nou rele w nan yon entèvyou. Li di w sa kenbe, men, se pa pou di w l ap rele w vrèman vre. Depi w wè l di w sa, konnen ke something happened, gon enèji ki pase, li pa konfòtab avè l, so li pa vle kontinye. Ok? Epi ou menm ou gen dwa reponn, oh yeah, yeah, thank you, I would appreciate that. I've been trying to get a job here, you know, I cannot wait for your call. Li te mèt di l sa w vle a la, frè m, sè m. Li gen dwa rele w, li gen dwa pa rele w. E li plis, bon m di 85 pousan li gen dwa pa rele w. Paske li te gen difikilte avèk ou. Kounye a la, mwen pral montre w kijan ke li kapab rele w, kijan ke ou menm ou ka reponn pou fè ke li rele w ankò. Ban m ba w egzanp. Mwen se sipèvizè Michael, ok? Mwen sipèvize Vibe Restaurant. M gen dwa pran telefòn nan, m rele nimewo a. Hey, my name is Michael and I'm calling from Vibe Restaurant. How you doing today? Oh, hey, how you doing? I'm doing great. Thank you for calling. I've been waiting for your call. How you doing? Si m reponn konsa, right? Ou wè enèji a? M gen menm enèji avè l. Li ban m, m ba l. Bon enèji, right? Hey, oh, I'm so glad you called today. How you doing today? I've been waiting for your call. Ou wè enèji a? Ou ba l enèji a back. Enèji l ba ou a, ou ba li l back. Ok? So, li wè ke gon enèji la. Ay, ou kif kif. Pa gen pwoblèm. Oh, yeah, I'm sorry. We were so busy. Sorry we took so long. Wè, depi w gentan nan lye sa, gentan gon enèji ki reyèlman bon, ou pa bezwen pè. Kenbe enèji a, ba l sa l bezwen an, li pa ka pa rele w nan entèvyou. Ok? Epi apre sa, li di w, now that we're here, how would you like to come in for an interview tomorrow morning at 11 a.m.? Ok? Li di w ke nou reyèlman busy, yo pa gen tan pou yo okipe, yo pa gen tan pou yo pwosese aplikasyon yo. Kounye a ke l jwenn nou, e èske ou ka vin nan yon entèvyou demen si Dye vle a 11 è AM di maten? Depi w wè ou pa chanje lè a, alright, tout kesyon sa ou wè l ap poze w la, se tcheke l ap tcheke wi. Pa egzanp, si w reponn, Oh, 11 a.m., I'm sorry, can we do 1 a.m.? Oh, 1 a.m. Yeah, we're a little busy. This is our busiest time. How about, okay, I'll tell you this. Let me check what we can do and I'll give you a call. Li gen dwa di w sa, wi. Li gen dwa di w sa pwofesyonèlman, wi. Pou l fè w konprann ke li pa gen tan pou ou menm ki bezwen chanje lè a sou li a. Li gen dwa di w sa kareman, wi. Men si ke ou reponn, Oh yeah, sure, 11 a.m. I'll be before time. Lè w di yo sa, yo wè ke w enterese. Oh, w ap vin anvan lè? Pa vin twò anvan lè tankou pou m di w demi èdtan anvan oubyen inèdtan anvan. Non. Yo pa bezwen bagay sa yo. Ou pa pral chita nan labi yo, ou pa pral chita nan restoran yo ap fè tan. Non. Yo konprann ke w enterese, anvan lè w la vle di 10, 15, 20 minit. Non, e pa menm 20 minit, 10, 15 minit anvan. Ok? Oh sure, I'll be there before time. Oubyen ou gen dwa di, oh sure, I'll be there before time. Thank you for the opportunity. Wè la, ou gentan klase, ou gentan set, ou gentan prepare w pou w vin nan yon entèvyou. Ok mezanmi? So nan lòt videyo a, mwen pral montre w kisa yo bezwen nan men w, kijan pou aji lè ke ou nan fasilite yo a pou entèvyou a. Mezanmi, m ta swete ke nou renmen videyo sa a. Si nou renmen videyo sa a, mezanmi, ban m yon thumbs up. Silvouplè, abòne, pataje, dekwa pou n ka ede pi plis Ayisyen jwenn travay. Mèsi, non mwen se Michael. Ciao.